Bonswa, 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 bonswa tout zanmi m nèt an jeneral, fanatik Bedjine, Gran Jan. E m santi m kontan lè m ap pale de Bedjine. Se yon plezi pou mwen menm. M tèlman apresye Bedjine, anfen. M tèlman apresye l, lak mwen di tout moun, se yon moun, depi ke li ta rive sou kabann lopital, se mwen menm ki ta sipoze sove Bedjine. Yon bagay pou yo pran nan mwen menm, mwen deja ba li Bedjine. Bedjine deja gen lavi. Se yon atis mwen renmen, mwen renmen. M tèlman apresye li. M renmen fason li chante, fason li pale. Mwen renmen lokal li, mwen renmen, mezanmi, mezanmi, Kadilak, kenbe fanm sa trè di. Pa lage l. Pa lage l. Depi w pèdi fanm, depi w lage fanm sa w pèdi chans ou Kadilak. Ou wè m pa kache di w. Depi w lage fanm nan, ou pèdi chans ou. Bedjine, antouka m ap ba w, m ap di w konpliman pou talan w, pou efò ou fè nan lavi w ke w rive la. M pa wè pou ki rezon pou moun ta rayi w. M pa wè pou ki rezon pou moun ta vin rive ap pale w mal. E w fè kè tout moun kontan. Tout moun nèt kontan, yo santi yo kontan lè y ap gade ou menm k ap chante vokal ou Bedjine. Antouka, konpliman, m santi m kontan pou ou menm. E se yon moun ke m renmen anpil, m apresye w anpil. Tout fason nèt an jeneral. E sa fè m di w, ou ta sou kabann lopital, se mwen k pou tay sove w, ou deja sove. M prale, m ap mouri, y ap pran sa yo bezwen nan mwen menm nan, epi m ba w lavi. E m ap poste videyo a an gran jan pou yo tande l. E se pa manti m bay. Se verite. Sa se mwen menm. Sa se tèlman jan w apresye yon moun. Jan w renmen yon moun. Jan w santi talan moun nan vrèman wo. Konsi fò w bay moun nan konpliman. Fò w bay moun nan, fò w bay moun nan kòmsi ou fè lwanj pou moun nan. Fò w bay, fò w santi, fò w fè moun nan wè talan an. Efò l fè nan lavi pou l rive a. Kon wè Kadilak, manman l mouri, papa l mouri. On sè l k ap kite k ap peye lekòl pou li. Men li rive kanmenm avèk lavi l. Mesye, banm, mesye, banm di nou yon bagay. Lè yon moun fè efò pou yo rive nan lavi yo, se pa pale moun sa a mal. Se kontan pou li. Se pou nou kontan pou chak grenn Ayisyen ki rive. Oke, chak grenn Ayisyen ki rive. Mwen se yon plezi pou mwen pou m pale de Bedjine. E m ap toujou ka pale de Bedjine. Gen Fednaelle François menm ankò ki fè efò, ki rive avèk lavi. Se yon moun mwen vrèman apresye ankò. Mezanmi, sipòte atis sa yo pou mwen. Sipòte yo, pa pale yo mal. Se pa fòt yo si youn nan nou, nou poko ka rive nan moman an. Men si rive, di Bondye mèsi pou yo. Priye Bondye pou yo. Di Bondye mèsi. Sa se mwen menm sa. Loumar, nèg Port-de-Paix, natif natal. Mwen m renmen lè moun ap ede moun. Yon sèl bagay, m santi m kontan chak grenn Ayisyen ki ede yon grenn Ayisyen parèy a yo, m byen kontan pou nou. Men lè nou ede grenn Ayisyen an, pa repwoche grenn Ayisyen an, pa di moun ou te fè tèl bagay pou li. Mèsi bokou, orevwa, yon lòt pwochèn fwa ankò, a yon lòt videyo. Bedjine, I love you. M ap toujou kapab rete renmen w san manti. E kenbe la, pa lage. Kadilak, mwen di w sa ankò, depi w kite Bedjine lage w, piti, Humm wap pèdi anpil okazyon ou wèm pa kache diw. Pase ou menm avèk Bedjine nou mache ansanm, talan nou ansanm ok nou fè tèt nou ansanm nèt, kè nou ansanm, tout bagay nèt ansanm. M ta swete youn nan nou pa separe. Mèsi bokou, orevwa.